Amis téléspectateurs et internautes, fans de Réaliser Rêve ou TV Show, bonsoir et bienvenue à cette nouvelle émission. Nou pral kontinye pale biznis, devlòpman pèsonèl, men sitou kontinye ofri w kado avèk Sojexpress. M trè kontan pou m la aswè a pou mwen prezante w show sa. E w konnen ke m pa janm pou kont mwen. Kite mwen pran ti tan pou m salye Rezo 520 depi studio yo an Ayiti. Medam, bonsoir. Mesdames et messieurs, bonsoir. Bienvenue à votre émission hebdomadaire. Li te chak samdi 7h PM, kounye a li chak samdi 5h PM. Bonsoir les filles. Bonsoir, Bonsoir Britney et bonsoir Bouten. Fi sa pa salye Bouten, pa konprann. Bon, li salye. Kite m pran ti salitasyon an, kite m pran l. Wè, gon mo l pa di. Salitasyon. Wè, se ti gon mo l pa di. Kliyan yo, m ap tou di nou kòmanse mete fich transfè nou prè paske pral gen screenshot pou nou. E se yon plezi pou n ansanm avè w jodi a. Voilà, c'est parti pour une nouvelle émission avec Réseau 520 et moi-même, Jean Junior Boutin. Le temps de la première pause et on vous revient tout de suite avec chapitre motivation dans quelques instants. Merci. Yo mande l, n ap ba yo l. Sa y ap mande konsa? Yo mande l, n ap ba yo l. Aplikasyon Lisa Loto a. Li enpòtan pou ke nou aprann trete tèt nou byen. Li enpòtan pou nou aprann bay tèt nou sa n panse n bezwen, sa n panse n merite, sa n panse nou vo. Egzèsis sa pral pèmèt ke ou idantifye antouraj ki bò kote w la, lè l ba ou, lè l pa ba w ditou, lè l pa ba w ase, e lè l ap ba w sa w pa bezwen. Lè ou aprann trete tèt ou byen, lè w aprann kreye tan pou w ofri tèt ou sa w merite, moun pa ka ba w nenpòt bagay. E menm si yo ta oze, w ap fasilman idantifye l, w ap fasilman evalye l e konnen si w bezwen l ak si w pa bezwen l. Anpil fwa moun yo ban nou sa yo panse nou vo nan zye yo. Men nou menm, nou bay tèt nou sa n merite tout bon. Li enpòtan ke ou aprann bay tèt ou bon tretman. Ou aprann valorize tèt ou anvan menm ke w tann ke se yon moun ki ba ou l. Sa ede w mete estanda w yo. Sa ede w rekonèt sa w merite. Sa ede w konnen tou sa w manke. Si yon moun ap ofri w sa w gen deja, li p ap di gran choz pou ou. Paske w genyen l deja. Men si yon moun ap ofri w sa w manke, lè sa l pral gen yon plas patikilyè. Paske jisteman, egzèsis du bon traitement de sa personne et aussi de la valorisation de sa personne, li pèmèt ke efektivman ou konnen lè w pa jwenn, lè l pa sifi, lè w pa bezwen l tou. E se nan menm optik sa, optik sa, relasyon moun ak moun, ou konnen kiyès ke w bezwen nan antouraj ou. Ou konnen kiyès k ap pote pou ou. Ou konnen kiyès k ap ajoute sou valè w. Konsèp valè ajoute a, se pa sèlman nan lekonomi ke l aplike. Li aplike nan relasyon moun a moun tou. Ki rezon ki genyen pou ke ou ap dedye tan, dedye enèji, e petèt dèfwa dedye bokou plis ankò, lè ke pa egzanp, o final, li pa gen okenn valè ajoute nan lavi w. Se vre ke lenterè pa kapab prime sou relasyon moun a moun oubyen lòt sa w ap fè nan lavi w, men il faut qu'on soit d'accord sur ce point-là. L'intérêt est au centre de toute action humaine. Men se pa ke enterè ki au centre de toute action humaine nan, se eksplwate w ap eksplwate yon moun pou enterè pa w ka benefisye. Men non, se de savoir identifier. Pami tout sa ki ap vin sou mwen nan antouraj mwen, kiyès mwen bezwen? Mentnan, w ap rive konnen sa vrèman ke w bezwen. Sa ke vrèman ki pral mete valè. ajoute nan lavi w lè ou aprann ofri tèt ou sa w merite. Rezo 520, kòman nou ye? Sa nou panse? Ne dit-on pas que charité bien ordonnée commence par soi-même? Li enpòtan pou kwè nan tèt ou, pou renmen tèt ou, paske si w pa fè l, kiyès k ap fè l pou ou? E yon lòt bagay ki bon tou pou konn potansyèl ou, pou konnen kisa w ka fè e ki kote w ka rive. E san n pa bliye, fòk nou pran swen tèt nou tou. Bon medam, mwen gen yon seri de jèn gason la, kòmsi ki bay fi anpil, anpil satisfaksyon, ki pran swen fi, jan nou konn tande a. Se si, se si nou bay satisfaksyon sa toujou. Wo, kite m fin di sa m ap di an. Kisa e kòmsi jèn ti mesye sa yo fè? Y ap sèvi a yo kana. Y ap bay medam yo iPhone 15. Kòman yo fè achte iPhone 15? M pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. Kisa y ap fè, y ap travay? Bon, siman. E jèn ti mesye yo di wi. Anfèt, gason yo, gen gason k ap sèvi a yo kana. K ap, sa w gen la nan? Gason, mwen te di jèn. Wi, jèn gason. M konnen peyi a pa vrèman gen travay, kòman yon ti jèn gason fè ap achte iPhone 15 pou mennaj li. Da ban m di w, ou wè depi nèg la renmen fi an, l ap fè nenpòt bagay pou li. Men iPhone 15 wi menm. Cheri, l ap rele machann trip lòt bò. Fò n presize ke l ap sèvi a yon kana. Ou gen pou wè ti lajan fanmi l voye pou y achte tenis wi. L ap di li gen mennaj la, fò l fè mennaj la bèl. Sa e pa lanmou k gen la, sa e lanmou l ye, donk nou pa ka pale konsa non. Gen anpil moun ki konsa. Ou pa dakò? Ou pa dakò? Gen anpil moun ki konsa. Sa vle di ou pa dakò? M pa dakò ditou. Paske le pli souvan gason sa yo, ou konn kisa yo konn di medam? Oh, m ap envesti nan entèl. Nèg la annik vin fè w kado bagay la, envesti l ap envesti nan ou. Kòman envesti a? Èske se nan lekòl li peye? Èske se yon kote l met kòb la? Se yon pwojè w ye? Èske fanm se pwojè? Pou mwen m pa ka konprann ide sa ditou, ditou, ditou. Paske mwen menm, pou mwen, lanmou se konsantman. M ba w, ou pran. Gason yo toujou, la plupart des garçons, yo toujou ap met nan tèt yo, oh kisa fi a ka bay? Men fi a ka bay anpil bagay nan relasyon an tou. Yo toujou ap di kisa yon fi ka bay, yon sèl bagay fi ka bay. Men se pa vre, fi a ka bay anpil bagay. Fi a ba w lanmou l tou, se premye bagay la. E se pa sa tou, gen anpil gason ki pap sòti a fi ki jènjan. Mwen m konnen m gen 2 medam sou plato a la, humm! Humm! Ale, sere koz ou, sere koz ou. Alò, se sa, envestisman an, m panse, yo pa ta dwe di envestisman non, paske mwen, Si m avèk yon moun, fòk mwen fè moun nan kado. Li nòmal. Li nòmal menm jan moun nan tou li ka achte yon iPhone 15 pou mwen. Men gon bagay, gon bagay tou ke mesye yo pa konnen, le pli souvan lè yo avèk yon fi, si fi a pap travay, se nòmal se ou menm kap degaje w, se ou k pou sipòte l. Men on sèl bagay, medam yo sa pou yo konnen, pandan mesye a ap sipòte w nan sa l genyen an, nan sa lap ba ou a tou, ou ka envesti, ou ka fè kè moun nan kontan tou. Kòmsi l fin ba w on bagay, ou di a banm mete sa de kote, M asanble l, chak tan l ban m yon ti bagay, aprè sa pou m fè kè l kontan, te met pou anivèsè l, voye flè pou li. Gason renmen sa! Gason renmen sa anpil! E se pa sèlman sa, gen lòt kado ou ka bay gason an tou. Ou jèn jan, men pa fòt Pandan, pandan w ap di sa, ban m tou pwofite pale avèk entènot yo e telespektatè yo tou, medam yo sitou. Lè gason an pa gen, nou menm tou nou ka sipòte gason an, si se nou k ap travay. Nou kapab sipòte l, si se nou kòmsi ki gen opòtinite pou nou sipòte gason an, nou sipòte gason an paske malgre, malgre m gen pwoblèm ak gason ayisyen, men depi gason ayisyen renmen w, l ap okipe w. Kòman w gen pwoblèm ak gason ayisyen? Non, ou konnen yo gen ti defo yo. Yo gen ti defo. Non, m pa vle di w gen pwoblèm ak gason ayisyen. Yo gen ti defo. Ou pa renmen ayisyen? Èske m ka di yon bagay? M pa t ap ka renmen lòt nasyon, non. Ok. Èske nou konn rann nou kont ke gen de seri de gason ki, pou yo chame yon fi, inikman sa yo met devan l, se byen materyèl ke yo Vwala. Wi, gen moun konsa. Sa vin fè ke li vrèman, bon, wi, sa, ou pa oblije di l ba, mawozo menm. Donk sa vin fè ke, èske se pa on mank d'estime de soi? D'éducation tou. On mank d'estime de soi tou, paske lè w kòmsi w renmen avèk fi an, lè w vini a, imedyatman w vini avèk materyèl ou devan l, fi an se li k ap enterese. Dayè, sa sa w chame l, ok? Ou pa gen pawòl, ou pa gen anyen. Lè fi a fin pran tout materyèl ou a l ale, ou pa gen anyen pou di. Aprè sa, enben se sa k pral di l met plen, k pral di l te envesti a. Ou pa gen anyen pou di l. Ki kote pwoblèm sa sòti timoun? Nou konnen ke n ap viv nan yon peyi soudevlope. Donk gen anpil jèn fi ki pa gen vrèman yon bagay ke y ap regle nan peyi a. Imedyatman yon moun ki gon mwayen, la l ap pwofite de moun sa. Se pwofite l ap pwofite de fi a. Kòm se ou ki gen mwayen an, pou pale ansanm avè l, ou wè se byen materyèl la, paske ou konnen li gen mank lan li menm. La m panse kòmsi la l pa jènjan menm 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 menm. Pou yon gason, pou bezwen pale avèk yon fi, se sa pou mete devan. Li pa bon menm. E m konnen gen fi la, Wè mwen menm lè konsa, m konn voye w anlè m pa atrape. Apa 3 medam sa yo, m konnen gen fi la. W ap vin a machin nan, w ap vin a lajan, w ap vin a telefòn nan. Si pou l di w non, l ap still di w non. Ok? Donk si pou l pa okipe w ak tout sa w ap di yo, ak tout pawòl yo, l ap toujou pa okipe w. Lè konsa lè w fin bay fi a tout bagay sa, lè fi a kite w aprè sa pou w ap plenyen, oh jan m te envesti, jan Tina, jan Tina sot di a, m toujou ap rele w Tina. M pa konprann. Envesti nan ki? Jan Tina sot di a, jan m te envesti. Men, nou konnen. Ou te pote lanmou pou li, kòmsi si l pa renmen w epi kòmsi pou pran sa mal. Non, e pa t lanmou w te pwopoze l. Ou te pwopoze l byen materyèl. Imedyatman l fin pran yo nan men w, li gen dwa pa renmen w, se sa w t ap ba li yo l renmen. Talè, ban m di nou yon bagay. Pandan nou ouvri sijè sa, m wè sijè sa se yon sijè ki. Boute, e sa m t al di nou wi, ann kite boute pale. Ok, bon, kite boute pale. Non, fò sonje sa w t pral di an. Wi, m p ap bliye. Définitivement, lanmou se yon pataj et certaines personnes disent que l'amour c'est une association de sentiments et d'intérêts. Sa Bouten vle di la a, sè ke afè lanmou je fèmen an, l pa ladan l non. Afè, kòmsi ou pa ka dòmi, ou pa ka manje, ou pa ka respire, ou pa ka viv san moun nan, sa pa ladan l. Salut Dana, salut Dana. M pa konsa. Dayè, ou konnen m pa konsa. Men jisteman, sa w pale a e pou ou ye. Bon, seryezman, medam, m p ap ba nou manti, m ap kriye. Men, Ou pa pou kò w. Ti kriye. M ap kriye wi, men, m pa ka tout lasent jounen m leve m kriye, m p ap manje, m ap rete m ap depafini pou lanmou. Oh medam, e glow up pou n glow up wi. Nou fin kriye, glow up. Pou moun nan ka di konsa, oh gad sa m pèdi. Non, ou pa ka rete, ou ret la e kriye, kriye maten, midi, swa w ap kriye, w ap kriye. E le pli souvan sa moun pa konnen, ou gen dwa panse w pèdi, se pa pèdi ou pèdi, se genyen w genyen. Se ke moun sa pa t dwe nan vi w, donk ou pral pase a yon pi bon etap. Enben se sa k vin rive apre sa l pral di w konsa, oh malgre tout envesti m te envesti nan li l kite m kanmenm. Sa se afè pa l. Ou kite l kanmenm ou t ap envesti. E tèt ou pou wè, se sa m sot di talè, fòk kwè nan tèt ou, fòk konnen ki kote w ka rive. Tout a fè. Ban m di nou, nou konnen ke gen de seri de relasyon ki vin nan vi nou, ki la pafwa de courte durée, sa depan de sa moun nan vin fè nan vi w la. Vwala. Se si ke li pa fasil pou w aksepte, Kòmsi depa moun nan nan vi w, li pa fasil vrèman. Men, lè moun nan vini nan vi w, epi l fin akonpli sa l te gen pou l fè a, li pa gen lòt chwa, si l pa t kòmsi ni pou l rete, li prale. Gen moun, an nou klè timoun, an nou klè, gen moun ki vin nan vi w, ok, donk li, nou menm nòmalman nou te gentan konnen moun nan p ap rete, ok. E fi nou ye, nou konprann sa m ap di. Donk gen moun ki vin nan vi nou, nou fè kòmsi nou met moun nan nan po l kòmkwa se li ki la, men nou konn trè byen ke si nou t ap gen pou n chwazi, Se pa moun nan n t ap chwazi. Pafwa, jan ou t ap pale de jan peyi an ye an vrèman, peyi an mete medam yo le pli souvan nan yon sikonstans ke yo oblije chèche moun ki pou ede yo. Ok? Men moun nan ki pou ba yo a pafwa moun nan konn pa pou kont li, yo menm tou kòmsi moun nan konn genyen de seri, li gen fwaye l deja, eksetera. Donk sa vin mete fi a nan yon sikonstans ke li oblije pran sa l ka pran. Li oblije pran keswa mwayen ke moun nan genyen an pou l ka ede l la. Men nòmalman, lè w poze moun nan kesyon pou di l, èske w plizoumwen renmen entèl? Li di, ah, entèl ap ede m wi, oubyen li gon jan l reponn ou, ou tou gentan wè. L ap toujou di w se pa lanmou vre ki gen. Men w gentan, li pa oblije di w se pa lanmou, ou gentan wè se pa lanmou k fè l la. Paske li menm si l t ap chwazi met tèt li yon kote, pa gon moun, pa gon fi ki pa ta renmen gen moun pa l. Sa klè. Wi. Tout ta renmen gen pou moun nan di. Ou sûr? Oh wi, mwen pale kòmsi, non, pale. M panse nou pale, wi, di anpil moun, paske se pa tout fi. Ok, vwala. Ban m di l konsa. Men m panse ke tout, kòmsi, ok, m p ap di tout fi, men laplipa ou majorite, jan nou di an, pou m pa blese lòt moun ki, paske gen lòt moun ki gen chwa l, ok? Ki di w ke swa e konsa l santi l alèz. Vwala. Fòk nou respekte moun sa yo tou vrèman. Moun poligam. Gen moun, ann di majorite fi ap anvi vrèman pou yo di madan entèl. Ou kòmsi pou l jwenn yon gason k ap mete valè sou li, oubyen k ap ba l respè, k ap di, sa e madanm mwen, sa e. Fi renmen l, sitou lè gason nan baz li, vwala, oh, men madanm mwen, bagay. Vwala, ou rele l, ok, ou rele moun nan epi l di, sa e madan entèl, pa gen yon fi ki pa renmen sa. Menm si l pa sou sa, ou konn sa k di la, se ke nou konn pa sou sa vre. Nou konn pa sou bagay la vre. Nou konn pa sou moun nan. Depi yo di madanm nan gade. Vwala. Vwala. Ou konn lòt mo ankò wi, lè yo di nou manmi. Kounye a w ap vin deyò. Se sa m pral di la. W ap vin devwale tout sekrè medam yo la. Tout sekrè nou deyò, men se si. E, gen gason ki renmen lè yo di papi tou wi. Gen gason depi yo rele papi, cheri, yo rele bous ba. Eksperyans vécu da. Eksperyans vécu da. E se vre, se vre. Sa vin fè ke lè w ap kòmsi ou plizoumwen avèk moun nan, pafwa, lè w kwaze avèk moun nan, pou m tounen avèk sa m t ap di a vrèman, gen moun ou kwaze nan vi w, ou gentan tou konnen ke moun sa pa fèt pou l rete. Men ou ak moun nan, jiskaske ou wè kote sa ka mennen. Men gen moun tou kon l vini, ou gentan di, ben, sa se moun pa m nan. Sa se moun pa m nan. Sa se moun vi m nan. E gen lòt ka tou k konn prezante kote ke moun ou chwazi pou vi w lan, epi swa l pa gen lajan, oubyen gon ti bagay li pa gen. Lè konsa w reziye w. Gon bagay li pa gen, ou konprann. E lè konsa, gen de moun men kisa yo konn fè. Gen de moun ki konn ap pran nan sa k ka ba, nan men sa k ka ba yo a, pou yo fè fwaye yo cheri. Ou dakò? Èske w dakò avèk sa, Da? Èske w dakò avèk sa? M pa dakò avè l. M pa dakò avè l, men se volonte moun nan, se sa l, se la l santi l alèz. M dakò paske m pa dakò. M dakò. Ya. Pa annik kouri di n pa dakò konsa, non. Donk, mwen m p ap fè l. Bon, mezanmi, medam, ann tounen nan sijè a vrèman. Èske nou panse ke si gason pa t jwenn sa l bezwen, l t ap envesti? Ditou. Pa ditou. Men vwala. Paske lè l fin bay fi a yon bagay, se si ke l ap tann yon bagay. L ap tann yon bagay nan men fi a. Paske relasyon an se pa yon relasyon platonik. Ya. Se sa. Men si l pa t bon pou li tou, li t ap prale. Li pa t ap fè tout tan sa avèk fi a. Se pa yon amour platonique. Wi. Jezi. An nou gentan vin met Platon la. Ah wi, se vre. Se vre. Justement, voyons bien sûr la définition de amour platonique. Cette expression correspond à un amour pur, dénoué de toute sensualité, où on se concentre sur l'intellectuel et ce que nous apporte l'autre. Amour platonique, une relation sans intimité. C'est quand entre deux personnes, quelle que soit la raison, l'amour n'est pas consommé charnellement. Se wololoy. Sa vle di, tout moun k ap envesti yo, ce sont des Platons. Sa vle di, pandan tout tan ou fè, ou swadizan ap envesti nan fi a, pandan tout tan ou fè ou renmen ansanm avè l la, ou jis rete w ap gade l nan je konsa. Sa ka rive. Kòman sa ka rive a? Ou jis rete, sa vle di fi a li menm, fi a li menm pa janm fè anyen pou l satisfè w, anyen menm. Sou menm pwen sa, m prefere. Wè la m pa nan kache men voye wòch timoun. Wè tout moun k ap di y ap envesti nan fi, y ap bay, fi a pa janm fè anyen an, sa se manti. Fi a li la, l ap ba w ti atansyon. Pa mande Bondye si fi a se yon fi ki ka, ki ka, ki, kòmsi li renmen karès, li, wè fi sa, li afektyez, kòmsi, li, depi w vin kote l, si w sot travay, ou vini, w ap wè l ap pran w, l ap mete w chita, l ap pran ti pye w, l ap karese w, l ap fè ti masaj. Fi sa pa wè w toujou, fi sa ba w tout lanmou l te ka genyen wi. Eda, ann serye, li pa t ap mache pòs li deja? Li t ap kite fi a. Jisteman, se paske fi a bon pou li ki fè l rete, ki fè l kontinye ap envesti. Ou konn wè, medam yo konn ap di w, nèg la ba l yon ti kòb, o nèg la gentan envite l soti. Pou l fè kisa? Ou pa gentan konnen? E tire yo bezwen al tire lajan yo a. Mwen menm. E sa k fè mwen menm, m panse ke, donk nou tout, se si ke nou konsa, e nou menm k ap gade anba live lan, sa m pral di an trè enpòtan. Lè yon moun, lè yon gason envite w soti, fòk ou toujou, toujou, toujou gen kòb, swa moto a ou kòb machin nan, kote w prale an, fòk gen kòb nan bous ou kanmenm, paske pou si gon zen pete, si gon zen pete, ou annik peye sa, si ou ka peye sa w gentan konsome an, ou peye l, epi ou al lakay ou, paske se si ke lè moun nan di w lan, jan w di an vre Tchina, lè moun nan gentan swa, e le pli souvan se sa yo di w, oh, ann soti, ou et cetera, bagay, sa k nan tèt yo a yo menm ke ou menm, ou konnen l tou, men le pli souvan lè moun nan di w ann soti an, ou jis panse ke se soti sèlman, men pa kont, li gen rès bagay dèyè l. E gon bagay kòmsi gen anpil gason toujou ap fè, lè kòmsi yo sòti avèk yon fi, lè yo imedyatman yo nan machin nan a fi a, si yo kòmanse mete men yo sou fi a, fi a di yo non, lefèt ke yo sot depanse yon bagay pou fi a, la yo santi yo enève, ou konnen gason gen yon pakèt ego, gason gen anpil ego, la li santi kòmsi yo touche ego l. E la, kòmsi l ap fè presyon sou fi a, se la, bay, kòmsi, bon, m pa t anvi rive la, men se la vyòl konn sòti tou. Paske depi fi a di w non, se non. Ou pa gen pou fòse l, pe enpòt ou sot envesti pou li, ou sot achte 10 dat, depi l di w non, se non. M pi renmen, bon, sa se, sa k fè m kòmanse, m pi renmen, donk se ide pa m. M pi renmen lè yon gason tou di w 1, 2, 3, 4, men sa l vle. Jisteman. Ti gason an tou di w, a, cheri ann al nan otèl. La ou konnen yo pa, ou pa pral bwè dlo nan otèl la. Paske, le pli souvan, m pi renmen. Si w ale, se paske w konnen kisa l pral fè tou. M pi renmen, lè moun nan tou kwaze w lan, epi, se pa ke, kòmsi gen de seri de apwòch, se pa lè moun nan tou di w, entèl ann al fè tèl, kòmsi, li tou kwaze w. Non, men gen de gason ki tèlman dirèk, yo tou di w cheri, men kisa m vle. Men kisa m vle. Vwala. Men pafwa, wi, pafwa kòmsi nou poko vrèman abitye avèk metòd, kòmsi metòd de drag sa. Lè moun nan tou parèt sou ou epi l di w 1, 2, 3, 4, men sa l vle a. Mwen, sa m ap di an, mwen menm kòmsi nan jan m t ap pale, m di dirèk lan, se kòmkwa moun nan, gason m kòmsi m pi renmen se moun ki kite fi a pote l ba l. M pral di w. M pral di nou. M pral di nou. Bon, m poko renmen a lòt nasyon. An fèt, m pral di nou. Gen gason ayisyen konsa. Men kijan? Moun nan kwaze w, li konnen ke ou gen pwoblèm nan, peu importe sa w gen an kòmsi ki deranjan oubyen ou gon bagay kèlkonk kòmsi ki fè ke ou gon bagay ki pa mache. Moun nan kwaze w, si te gen lekòl pou peye l peye l, si te gen kay pou l peye l peye l, fè tout sa ke pou l te fè a, men l pa janm pale de koze fi a gason avè w. Ok? Li pa janm fin fè sa. Ou menm ou vin santi ke moun nan tèlman envesti nan ou, li tèlman kòmsi pran ka w e ke, e fi se yon èt kòmsi dè ke l santi l konble, donk li ouvri. Ok, li ouvri swa kè l, li ouvri tout bagay. E pafwa menm si fi a pa ta vle, on zanmi fi a di, ah non, wè, tout sa nèg sa fè pou la, li pa janm mande w anyen, epi ou pa janm ba l anyen. Vwala. Vwala. Donk sa vin fè ke, sa vin fè ke lè fi a konsa, m twouve ak sa yo pi, kòmsi pi gentleman, yo, pou mwen, pou mwen. Lè ke kòmsi se fi a k annik just rete, li swa ou pandan w soti san w pa atann. Ou ka envite moun nan sòti paske 2, 3, 4 sòti ou pa janm pale de sa avèk moun nan, moun nan pa, paske gen gason dè ke ou Wè, gen gason konsa. Vwala. Men dè ke kòmsi moun nan li envite w soti, se pa sa k vin nan tèt ou, epi fi an annik rete epi l di w swa l pa anvi antre, swa l ap rete avè w, etsetera. M twouve ak sa yo pi, kòmsi pou mwen li pi Li pi gentleman. Vwala, A note sa ki vrèman enpòtan pou ke sa se ak gason yo sitou n ap pale la, sa ki pi enpòtan se ke fi an di w non, se non ke li ye. Sa vle di ou di fi a ann al bwè yon vè, ou pa oblije ap fè yon lòt bagay. Jisteman. Ou pa santi fi a plis renmen w lè l wè w diferan. Night club se night club, jisteman. Night club se night club, dine. Non, ou pa ka envite m dine, m kwè m mete m byen chik, byen chòk, m ap pral dine avè w, aprè sa pou w ap di m ann al. Sa pa t di. Bon, poukisa depi avan m sòti ou pa di m sa? Non, se pa sa. Li gen dwa avan l sòti a, li pa di w sa. Li gen dwa di w ann al dine, men sa depan de ki feeling ki pase antre ou menm avè l. E la, sa ka rive menm ou menm tou ou pwopoze l sa. Vwala. Men, si w sòti pou yon bagay, w ap di pou sa w sòti an. Ou pa ka pase akote. Sa fè m di m prefere moun nan tou di sa. Men sa depan de jan moun nan. Ou gen dwa kòmsi sòti men moun nan gen dwa envite w nan dine a vrèman jan w di a Tchina, men kòmsi li pa gen okenn panse, panse aryè. Aprè sa, li di w konsa, a, pandan, a yon moman, pandan kòmsi n ap pale, n ap manje ansanm, epi li di, li, kòmsi li vin, gen de bagay li vin dekouvri e nan ou menm, kòmsi li pa t janm wè sa avan. Aprè sa, li di, oh, waw, l ap di nan tèt li, oh, waw, fi a pa t janm te panse la, fanm sa se fanm pou m ansanm avè l. Donk la, kòmsi gason an gen sansasyon, san ap koule nan venn li. Donk sa ka, kòmsi ba l on anvi wè plis de ou e ale pi lwen. Men la, Da, èske w dakò avè m li ka di m, cheri, sa w panse? Enben, m panse gen gason ki ka di w sa. Gen gason ki ka di w kisa w panse. Vwala. Èske ou enterese a ale tèl kote avè m? Vwala, se sa. Paske nòmalman, fò l di w sa. Kijan l pral annik kòmsi pran w epi Kòmanse manyen w. Kòmanse manyen w la pa bon. Sa se asèlman. Vwala. Ok. La, wi. Men pou m konkli medam, swit avèk sa m te di avan, pe enpòt sansasyon gason an te ka genyen, ou menm fi a, pe enpòt tout sa m te di talè yo la, moun nan gen dwa pa t panse ke w se jan de fanm ke l te panse a. Depi l vin gen sansasyon pou ou, l ap rete nan li menm. Paske depi l vin pwopoze w sa, m te di a asèlman, depi l manyen w se asèlman, men ou wè depi w wè nèg sa ap plede ensiste sou sa, non fi a dwe rete non. Depi fi a di w non, mesye, m pa bezwen konnen si se ego n ap touche, depi fi a di w non se non. Ou fini ak sa. Paske vyòl la li pa dwe rantre nan jwèt la. Si se yon moun kòmsi w te byen apresye, w t ap sòti ansanm avè l, m pa wè pou ki rezon ou jis envite l sòti paske w te envesti nan yon bagay kèlkonk epi pou w panse ke ou gen dwa sou kò fi sa. Ou pa gen okenn dwa sou kò moun sa. Wè, moun nan di w non, se non, aksepte non l. M gen yon ti bagay m ap note tou piti, yon ti bagay m ap di. Da ou pale sèlman pou medam yo, fò w pale pou mesye yo tou wi. Medam, si mesye yo di nou non, se non wi. M konnen l ka difisil pou yo di non. Men si yo di nou non, se non tou. Ah mezanmi, e pa sèl medam yo, oh, fò n pale pou mesye yo. W ap pran pou mesye yo. Wi, m oblije, avoka mesye yo. Antouka, nou konnen ke, jan nou te di an, pe enpòt swa fi oubyen gason an, sa ka rive vrèman lè w anfas moun nan, ou epwouve kòmsi de bagay ki pa t la dèyè telefòn nan. Oubyen ke ou konnen ke moun nan, plis w ap konnen l plis sa ka rive, plis w ap konn moun nan plis, plis ou wè moun nan anfas ou, fason l ye, l konpòte l, eksetera. Sa ap kreye vrèman de sansasyon, de pilsyon, eksetera. Men dèke moun nan di w non, ou kanpe la. Ok? Lajan w depanse a w tire l. Ok. Je vous ai fait profiter de ma compagnie. Sur cette note, on met fin à notre première rubrique. de la soirée et on vous revient tout de suite avec Business Today. Connaissez-vous la règle de trois des personnes intelligentes? Premièrement, exigez qu'on vous envoie votre transfert par la Western Union. Deuxièmement, assurez-vous de le prendre dans un bureau de la Sogexpress. Troisièmement, sur votre Digicel, faites étoile 520, étoile 20, étoile votre MTCN, étoile 1 dièse et puis send. Ainsi, vous accumulez des points pour gagner les cadeaux que Sogexpress offre. Dites, est-ce que vous faites partie des personnes intelligentes? Byenvini nan Business Today. Jodi a nan Business Today, nou pral abòde yon sijè ke anpil fwa nan ti biznis yo, se pa konsa l fèt. Sa n pral di la, li fèt sitou nan gran antrepriz yo, men ti biznis yo pa fè l, jeneralman. Nou pa fonksyone avèk bidjè. Nou pa fonksyone ak bidjè. Nou mete tout kòb k ap antre yo, chak jou yo, pa vre? Se sou yo n fè planifikasyon au jour le jour pou n fè amenajman, si gon materyèl oubyen ki kraze ki bezwen ranplase, e si nou bezwen pentire, si nou bezwen pa konnen chanje look, si nou bezwen achte de nouvo materyèl, tout sa n ap fè kòm depans, se si ki pral itil biznis lan, ki pral ede nan fonksyònman jounalyè, swa nan operasyon, swa nan look ou autre. Men nou fè yo, nou fè yo au jour le jour. Bon, pa egzanp, nan gwo antrepriz yo, jeneralman, oubyen kèlke petites entreprises ki ap aplike yon sètèn, yon sèten rigè nan operasyon yo, men kijan sa fèt. Yo rantre nan kad yon pwojè. Pa egzanp, ou fè yon kalkil de fonksyonalite o nivo, m ta kapab di, kontabilite, antre e sòti ou yo, fè yon sòt danaliz finansyè, epi ou di ke, ok, la, swivan jan koub finansyè mwen ye, sa vle di ke lè m di koub finansyè, e jodi a l konsa, ou te fè 100 000 goud, demen maten ou fè 50 000 goud, aprè ou fè 40 000 goud, swivan jan koub lan ye, ok, sa se yon pwojè ke n ka reyalize nan 6 mwa. Jisteman, epi ou fè l an fonksyon de retrè regilye ki pral pèmèt ke w ekonomize 6 mwa. Nan 6 mwa, ou ekonomize kòb pou reyalize sa w bezwen reyalize a. Donk, yo antre l nan yon kad pwojè, epi yo kreye, yo gen tout sa yo bezwen, kòmsi konbyen l ap koute, mendèv lan, tan sa ap dire, etsetera. Vrèman yon pwojè. Epi, aprè 6 mwa, si analiz finansyè yo te fè, ki te fèt yo abouti jan l te prevwa, nan 6 mwa, boum, pwojè a demare. Lè pwojè a demare, kòb la te gentan la, mendèv la te gentan la, tout bagay te gentan la, epi se pop, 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 e dire a te gentan detèmine, pwojè a fèt. Sa vin fè ke, premyèman, ou kapab planifye sa w ap fè, san w pa afekte operasyon jounalyè ou yo, san w pa afekte enprevi w yo, li pèmèt ke, kòmsi ke ou antre nan yon pwojè ki te kalkile sou yon delè byen espesifik. 1. Dezyèmman, li pèmèt tou ke biznis lan pa pa sipriz pral oblije kanpe sa l ap fè a paske gon bagay ki pa t prevwa ki rive. Lè kòb la la deja, li just egzekite, ou vrèman de tou repo, ou pran tan w pou fè l, ou pa gen risk, risk yo trè minim pou ke bagay la kòmanse nan wout pou l kanpe. Donk, pa afekte operasyon jounalyè nou pou n ap fè dè aksyon, jisteman, san n pa planifye, san n pa antre nan pwojè, san ke w pa t gon bidjè ki disponib pou sa. Menm si w se yon ti biznis, travay ak pwojè. Travay avèk yon pwosedi ki pral pèmèt ke nan yon delè byen espesifik, ou fè sa w gen pou fè san w pa afekte operasyon jounalyè biznis ou. Medam biznis women mwen yo, sa nou panse? En effet, les dépenses d'aménagement comme d'investissement devraient être l'objet de planification. Definitivman, planifikasyon, sa pa manke. E ti biznis lan dwe, an efè, dwe mete kòb de kote pou envestisman adisyonèl yo avèk pou amenajman. E pou sa w di a, Dana, Sitou ti biznis ki pa jwenn envestisman yo, tankou moun ki gen ti bak sirèt, oubyen lòt ti biznis yo, m panse moun sa yo dwe toujou mete ti kòb de kote, konsa yo ka itilize kòb sa a pou yo envesti nan biznis lan ankò, oubyen si ta gen yon lòt pwoblèm. E jisteman, se sa, pa egzanp, yon pwojè tankou Reyalize Rèv Ou ki pèmèt ke biznis yo vin jwenn yon bourad, swivan yon planifikasyon, paske sa se yon kòb ki antre ki pral ede w amenaje e ranfòse biznis ou, paske deja menm anvan ke w antre nan pwojè sa, ou deja konnen sa kòb la pral fè, kòb la vini, bingo, ou fè amenajman oubyen ranfòseman ke w bezwen fè. An efè, si nou pran Jasmine Alexis kòm egzanp, Jasmine Alexis se li menm ki te ganyant Reyalize Rèv Ou. Nou konnen Reyalize Rèv Ou se yon pwojè ki la pou tout moun ki gen ti biznis yo pou ede yo grandi, pou ede yo avanse. E la, e Reyalize Rèv Ou te fè tout depatman Sid la, e nou konnen ke te gen youn ki te sòti Okay, se yon fi, ki te gen yon bar ki rele Siyovle, se Jasmine Alexis. Lè nou te fon kout pye Okay, nou t al wè l, dam nan tèlman akeyant, jan kòmsi ou wè biznis lan, li vle fè plis. Men domaj li pa gen ase, li pa gen kote pou l fè prè, e se jisteman la ke lè Reyalize Rèv Ou mete pye a, yo t al fon kout pye, ou konnen te pran moun ki pou ap rekrite yo, donk la li te kontan anpil. E nou te ka wè kèk videyo tou de dam sa lè nou te remèt li prim nan de 100 000 goud lan, jan kè li te kontan e jan l t ap remèsye Sojexpress avèk Reyalize Rèv Ou ki te fè kout pye a pou ede l monte biznis li an. E dam sa a, franchman, se yon bon moun e ou wè kòmsi l gen detèminasyon pou l agrandi biznis lan e m sur ke n ap gen pou n wè trè byento travay, mèvèy, n ap gen pou n wè before e after de, jisteman, de evolisyon an. Paske n ap wè jan Bar Siyovle te ye avan, nou gen pou n wè chanjman sa, paske m kwè nan Jasmine Alexis ke l pral fè yon bon travay ak kòb sa. E byen sur, e nou analize e potansyèl ganyan yo, e byento yo pral resevwa yon sipò adisyonèl de la part de Sojexpress. N ap genyen pou n bay plis detay e sou sa. On pran la pause et on vous revient tout de suite après. Ce sera le tour de classe 60. Yo mande l, n ap ba yo l. Sa y ap mande konsa? Yo mande l, n ap ba yo l. Aplikasyon Lisa Loto a. Hey Frank! Edgar, telefòn wi, bèl osi ki rele w. Ah! Alo? Wi, konpè Noxus, monchè, nan yon rèv m te ye la wi, ti jennonm nan vin leve mwen. Monchè, se pa ti bèl rèv non. Tande non, sa bèl fanm bay konpè Noxus. Depi w genyen nan Lisa Paryaj Lakay, vin touche nan Sojexpress. Byenvini nan Klas 60! Jodi a nan Klas 60, nou pral fè yon ti pale de pwodiksyon mizikal. Ou siman konn tande pale de EP, ou tande pale de albòm. Ok, lè yon gwoup fè yon albòm, oubyen l fè yon EP, oubyen EP, EP, EP an anglè. Men, ok, poukisa yo rele sa EP, oubyen yo rele l EP, yo rele lòt la albòm? Li senp. Yon EP se yon pwodiksyon mizikal ki genyen, pa egzanp, yon lis de mizik sou li. Pa egzanp, yon Baky ka fè yon EP, nenpòt ki moun ka fè yon EP. Mentnan, sa ki pral fè diferans ant yon EP ak yon albòm, paske tout gen menm konsepsyon, se mizik yo ye, eksetera. Men se kantite a sitou. Lè yon EP soti, li gen ant 4 a 6 mòso sou li. Mentnan, lè se yon albòm, li genyen petèt 7 e pik. Donk, yon EP ka dire yon an tou, lè w tande tout mizik yo, yon 14 a 15 minit. Tandiske yon albòm ka ale jiska 30, 35, 40 minit. Klas 60, 60 segond, a la pwochèn. Ti Joseph! Ti Joseph! Ti Joseph! Sa w genyen ankò, Pè Degram? Al chèche Ti Joseph mennen ban mwen. Pè Degram, kalme w. Men kisa Ti Joseph ankò? Ou konnen m pa ka fè lwen. M di tifi m nan voye yon transfè pou mwen, m di l voye l sou non Ti Bwaye la. M di ti bway la gade byen si kote w ap rantre a make Sogexpress. Men w konnen ti bway la pote fich la ban mwen la, li pa make Sogexpress. Woy! Gade kijan ti Ti Joseph nan ka. Gade kijan ti jennonm nan fè m pèdi yon pwen, m ta ka gen yonn nan kado Sogexpress ap bay yo. Woy! Vye senti a pran m ankò wi. Ti Joseph! E pa ti fè senti a ap fè m mal non. Relax. Kalme w, Pè Deka. Jennonm sa a, monchè, se kite pou m pa ta kite l nan kay la. Kalme w, Pè Deka, kalme w. Vin al repoze w, Pè Deka. Li vrèman enpòtan pou nou byen gade kote nou pral pran transfè a. Nou konnen depi transfè Western Union nou se nan Sogexpress sèlman pou n al pran l. Paske se sèl konpayi ki ba w kado avèk fich transfè w la. Paske m wè anpil moun ap fè erè sa toujou. Pa kite erè sa rive, alò pa fè erè sa, pa fè erè sa m pale avèk nou. Paske règ 3 a se Western Union, ou antre nan biwo Sogexpress, e aprè avèk telefòn Digicel ou, ou fè etwal 520 etwal 20 etwal nimewo transfè a etwal 1 dyèz. W ap gen yon pwen. E se pwen sa yo lè w totalize yo k ap pèmèt ou gen kado rèv ou a. Reyalizatè nou an pral afiche diferan kado ki disponib yo ak kantite pwen pou fè pou ka gen kado yo. E anndan Sogexpress gen anpil lòt sèvis ki disponib, tankou pou ekstrè dachiv ou ka vin nan Sogexpress. Si ou genyen nan Lisa, Paryaj Lakay, vin touche nan Sogexpress. E si w bezwen peye Canal Plus ou, vin nan Sogexpress. On lòt bagay, pa bliye, ou menm kliyan Western Union ki toujou pran transfè Western Union ou nan Sogexpress ak fich transfè w la ou ka gen kado. E ou ka gen anpil posiblite pou gen pwen. Ann ale, premyèman, Kijan pou totalize pwen an? W ap sèlman pran telefòn Digicel ou, w ap fè etwal 520, etwal 20, etwal nimewo transfè a, etwal 1 dyèz epi ou voye l ale. Dezyèmman, ou ka pataje pwen oubyen ou ka resevwa pwen. Kijan w ap fè sa? Menm telefòn Digicel sa, w ap rale l w ap fè etwal 520, etwal 3, etwal nimewo w ap pataje pwen an, etwal kantite pwen an dyèz epi ou voye l ale. Twazyèmman, nan tout pwomosyon nou genyen sou paj nou yo, ou ka ou ka gen pwen ansanm avè l, pwen adisyonèl, depi ou jwe nan sou paj la, nan kòmantè, nan tout aktivite n ap fè, w ap gen pwen adisyonèl. Epi katriyèmman, nan bèl emisyon sa ou toujou gade chak samdi 5 è a, ou ka patisipe nan screenshot avèk fich transfè a. Bon, tou kòmanse mete 4 dènye chif MTCN nan kounya, kounya, kounya. Ann ale, ann fè screenshot pou yo, medam. Mete, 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 mete. Ou fin mete? Ann ale, ann ale, ann ale. 1. Gade w chalè. Ann ale, ann ale. 2. 3. Screenshot! Bon, kounya si w pa gen pwen, sa se ou menm. Men m ap tou di nou pou nou pa bliye, depi n gen pwoblèm, panse ak Sogexpress. Epi gade byen, lè nou pral pran transfè Western Union nou yo, gade si kote a make Sogexpress. E konsa w ap gen pwen e w ap gen kado. Nan ribrik Pitit ou demen nou, jodi an nou pral pale de ADHD. ADHD fè pati de pwoblèm newodevlòpmantal anpil timoun ekspoze a li. Lè n pale de pwoblèm newodevlòpmantal, nou vle pale de yon sètèn disfonksyonalite o nivo di sistèm nève, jeneralman ki gen pou wè avèk sèvo a menm. ADHD li karakterize pa yon mank datansyon, yon mank de fokis, yon ipèraktivite ou remake kay anpil moun. Menm si efektivman anpil moun fè ADHD, men li pa genyen menm nivo de severite. Pou ka konnen nan ki nivo de severite ADHD ye kay yon moun, nou dwe sibi yon evalyasyon psikolojik ki pral detèmine nan ki degre li ye. ADHD gen anpil konsekans depandaman de nivo de severite l. Li ka menm atake kapasite entèlektyèl timoun sa. ADHD egziste ka anpil timoun ann Ayiti, men malerezman nou pa teste. Men anpil fwa, paran yo pa konn sa. Yo kouri dèyè yo a baton, ak sapat, joure yo paske yo pa ka poze yo. Alò ke y ap viv avèk yon dezòd newodevlòpmantal ki ta merite pou yon psikològ analize e ba yo yon bon rezilta. Bouten, avan tou m ap remèsye w pou. pou sa ou vini avèk pou nou jodi a, paske m panse gen anpil moun ki pa t okouran de jan de maladi sa. E m ap mande w bouzen, m ta renmen konnen, e m panse telespektatè yo ak tout entènot yo tou ta renmen konnen, ki sentom ADHD a? Anfèt, gen plizyè sentom ki eksplike ke yon timoun ap devlope ADHD oubyen ke li genyen l deja. Pa egzanp, yon timoun ki gen yon pwoblèm atansyon, li pa kapab fokis sou yon bagay byen espesifik, oubyen li ipèraktif, li bouje anpil, li ajite anpil, li toujou kòmsi n ta di w li pa ka ret anpè. Ankò se yon timoun ki pa ka tann, li pa gen pasyans. Li trè enpilsif, kòmsi I want it here, right here, right now. Se konsa, m vle l kounye a. Donk, sa vle di ke ou di l tann, li plenyen, li ba w de, ap kriye oubyen de konpòteman konsa. Ok, kesyon pa m nan se, ki efè l gen sou timoun? E efè yo anpil, efè yo anpil. Gen de efè ki lye, pa egzanp, o konpòteman, ki lye a lemosyon, ki lye a laprantisaj tou. Pa egzanp, yon timoun ki gen ADHD, e lefèt ke l pa ka fokis, pa vre, li gen yon pwoblèm de fokis, d'atansyon, li pral afekte li pèfòmans akademik li tou. Li pral yon ti jan p ap aprann byen, li pa ka pran, li pa ka fokis pou l aprann. Donk, anpil fwa, timoun yo ban nou jan de konpòteman sa yo nan lekòl, oubyen lè yo pa ka aprann, nou petèt anvi bat yo, rele yo kreten, men se pa fòseman sa. Li pral ba w yon pwoblèm tou o nivo sosyetal oubyen sosyal. Pa egzanp, se yon timoun ki yon ti jan pa ka, li pa ka, kòman di sa, kowopere avèk zanmi, ou konprann? Relasyon amikal li difisil pou yo rete, paske se yon timoun ki toujou diskisyon, oubyen ki toujou sou, lefèt ke l enpilsif, li pa ka tann oubyen li gen yon pwoblèm dipèraksyon, sa vle di ke li gen, defwa li pa ka kolabore avèk moun, li pa ka gen zanmi, zanmi pa ka ret avè l. Ou ankò se yon timoun ki o nivo emosyonèl tou, ki kòmsi ki gen de reyaksyon trè emotiv. Donk, sa vle di ke yon timoun ki gen ADHD, li prezante plizyè jan de, li gen diferan efè sa yo ke li gen sou li. Jodi a bouzen ou aprann mwen anpil bagay, bagay sa yo m pa t janm konnen yo e m panse se ka anpil moun k ap gade nou la. E èske ou kapab di nou, èske ADHD a li ka trete definitivman? Ki tretman ke yo akòde a yon timoun ki gen ADHD, wi, li posib pou li trete, depandaman de nivo de gravite l, men konsa tou l ka ede li viv avè l pandan ke l ap kontwole emosyon l. Men jeneralman, se 2, m ta kapab di metòd de tretman. Se oubyen yo pase pa medikaman, depandaman de jan m di l nan ki jan, nivo ke l atenn nan. Pa egzanp, jeneralman yo ba yo yon pakèt medikaman, men youn nan medikaman ki trè popilè, an anglè yo rele Adderall. Adderall se youn nan medikaman ke yo bay timoun ki gen ADHD. Mentnan, e konsa tou, terapi. Terapi kapab, yon counselor, yon konseye an terapi kapab ba l de sesyon de terapi, pèmèt ke li regilarize konpòteman l e ap devlope petèt yon meyè atansyon nan vi chak jou li. Se sa. Jodi an se sa avèk pitit ou. Demen nou, pwochèn edisyon pral nan pwochèn emisyon an. Men 3 prensip ki fè yon moun entèlijan. Premyèman, mande fanmi w, zanmi w voye transfè pou ou pa Western Union. Dezyèmman, asire w ke w pran transfè Western Union sa nan yon biwo Sogexpress. Pa vin di Joseph oh, gade byen si kote w ap rantre a make Sogexpress. Twazyèmman, sou telefòn Digicel ou, fè etwal 520 etwal 20 etwal MTCN etwal 1 djèz epi voye l ale. Konsa, w ap sanble pwen pou w ka gen youn nan kado Sogexpress ap bay yo. Èske w se yon moun entèlijan? Née le 20 septembre 1993 à Péguy-Ville, elle est mannequin, chanteuse, peintre. Et oui, on va parler de Fatima Altieri. Fatima kolabore ak plizyè atis tankou Trouble Boy ak Kenny. Mizik li te fè ak Trouble Boy lan fè anpil pale de li ensi ke sa l te fè avèk Kenny an. E l te soti yon mizik, Dodo, moso sa l te soti le 7 avril 2023 ki te fè 1.9 milyon views. Kote nou pral pale kounya de nouvo mizik Fatima ki se Prije m ke l soti 12 avril lan la, ki sot pase a la. Mizik sa, videyo a, gade gason yo je yo ret tou limen sou videyo a pou yo wè Fatima nan pozisyon sa, nan bèl grenn, men se yon bèl grenn videyo. Bèl, bèl, bèl grenn videyo. Ok, videyo mizik la tèlman kòmsi Videyo mizik la enteresan pou wè Fatima an petite tenue si k ap di on gason prije l. Fatima, donk gen moun ki, an fèt, le pli souvan pwoblèm ke yo ka gen a Fatima, paske yo toujou espere, kòmsi yo toujou wè ke li gen anpil talan, men talan an manke vann. E m panse ke mizik sa, nouvèl Fatima sa k gen la kounya, li vle montre nou ke li gen plas li. Talan l, l ap vini avè l, e l gen yon pakèt, oh, ann pale tou de nwi, m panse ke l te fè, n ap pale de Nuit des Jeunes. Nan Nuit des Jeunes, prestasyon Fatima te move, move, move. Bèl grenn prestasyon. M panse ke se yon nouvèl Fatima k ap vini la. M panse ke Fatima ap vini ak plis bagay pou nou. E Fatima, n ap tann ou paske ou gen fan. E m konnen ke ou crush anpil, anpil, anpil nan gason yo la. Menm si Telescope City ap di le kontrè. Men Fatima se crush bèl grenn atis ki gen bèl vwa e ke gen anpil moun tou ki renmen l. Fatima Altieri, n ap tann albòm nan ak tout vin fè kè fan ou yo kontan. Se te Fatima Altieri dans la rubrique Quoi de neuf? Yo mande l, n ap ba yo l. Sa y ap mande konsa? Yo mande l, n ap ba yo l. Aplikasyon Lisa Loto a. Nou rive nan fen emisyon an. Mèsi paske w te rete fidèl a Reyalize Rèv Ou TV Show jodi a. Mèsi paske yon lòt fwa ankò, ou prete nou zye w, ou prete nou zòrèy ou, ou prete nou ekran telefòn ou. Mèsi anpil. Anvan ke m ale, nou konnen ke mwen toujou fè yon ti kout pye nan Pòtoprens, nan studio Rezo 520, pou n gade ki sa yo gen kòm dènye mo. Mezanmi timoun, kòman m fè depi m rive nan konklizyon sa la, pou m al konkli pou n ale la, m toujou santi m yon ti jan tris. Paske nou toujou pase trè trè bèl moman ak emisyon sa. M pa ka ale konsa, ban m fè screenshot. Ann ale. M pa ka ale konsa. M te di m pa fè screenshot, ban m fè dezyèm screenshot pou nou pou n te ka ale. Ann ale. Kliyan Sogexpress Western Union yo toujou pran transfè Western Union nou nan Sogexpress. Wè sa se ti leson m tou ban nou. Ann ale. Samdi pou yo resite? Samdi pou yo resite, wi, wi. Ann ale, mete 4 dènye chif MTCN nan kounya. Mete, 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 mete. Ou fin mete? M espere ou fin mete, wi. An espere sa. 2. Ann ale, ann ale. Mete, mete, mete. 3. Screenshot! Nou rive nan bout bèl emisyon sa, emisyon ki pote distraksyon, animasyon, enfòmasyon, epi ki vini baw kado avèk Claudana nan chak pati screenshot yo. Konsèy mwen pou nou, se ke malgre jan sitiyasyon peyi an ye, bat pou nou toujou antoure nou ak moun ki renmen nou, ak moun ki la pou nou. E si bagay lan kòmsi, kòmsi nou santi ke nou vle rive nan yon eta depresyon, pale ak moun, chèche moun ki ka konprann nou. Pou tande mizik tou, tande anpil, anpil mizik, epi veye kote n ap met pye nou. Tchina, ou pap di moun yo bwè dlo, fè spò jodi a? Jodi a, m ap jis di moun yo pran swen tèt yo. Pran swen an, li ale nan bwè dlo, fè spò. Men pran swen tèt nou, paske nou konnen si nou pa pran swen tèt nou, nou pap ka pran swen moun nan antouraj nou. Alò, granmoun mwen te toujou di m. E si yo pa pran swen tèt yo tou, moun pap pran swen yo pou yo. Vwala, granmoun mwen te toujou di m, Si on moun pa gen yon bagay li pa ka ba ou l. Alò si ou menm ou pa ka pran swen tèt pa w, ou pap ka pran swen tèt e lòt moun ki nan antouraj ou. Dikou, sa ki enpòtan jodi a pou sonje, se ke fòk ou byen gade biwo, alò transfè Western Union ke w pran an, se nan yon biwo Sogexpress ke ou pral pran kòb ou a. Paske se sèl fason sa, ak fich la, w ap ka gen kado. E mwen menm sa m ka di moun yo, m ka di moun yo se toujou yon plezi pou m la ansanm avè nou, pou m ap tande konsèy medam yo, e mwen menm tou pou m mete an aplikasyon, jisteman. E mwen menm m ap toujou di moun yo, toujou, toujou pran transfè Western Union nou, epi toujou kenbe fich la. Jan manman yo toujou di l, nou mèt bay kòb la, men kenbe fich la, paske fich la enpòtan. E m ap di moun yo, kòmanse prepare nou, jan m toujou di nou, fè moun abòne ak paj Sogexpress la, paske Pral gen anpil kado pou nou, pwomosyon fèt dèmen pral rive, donk kòmanse prepare nou, map redi nou sa chak jou jiskaske pwomosyon an kòmanse. Pran fich transfè, rantre pwen epi pou pwomosyon fèt dèmen an pou n te ka gen anpil kado, paske m panse ke youn nan nou gen dwa patisipe tou nan pwomosyon sa. Voye moun nou, si nou pa vle fè foto nou menm, Voye moun nou. Epi tou sipòte yo, fè moun abòne ak paj la, fè moun like paj la, fè moun kòmante anba chak sa nou fè e chak. pwomosyon nou lage, kòmante pou te ka gen pwen tou. E se toujou yon plezi pou n ansanm avè w. Mèsi paske w t ap swiv bèl emisyon sa a. Se te yon plezi pou nou. Randevou kase pou samdi pwochen, 5 è PM sou menm paj yo, menm televizyon an. Gardez le sourire! Mèsi paske w te rete fidèl a Reyalize Rèv ou TV Show. Nou kite l la pou jodi an. Pwochen randevou n se pral pou samdi pwochen, toujou 5 è PM. Non pa m se Jean Junior Boutin. À la prochaine.